Bonjou, bonswa, fanatik mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Mwen vini ansanm avèk yon nouvèl videyo pou nou jodi a, ok? Mwen espere ke n ap renmen l. Sila yo ki te abòne deja, e nou di yo mèsi. Sila yo ki potko, n ap mande w kapab fè sa kounye a la, ok? E ou sou chanèl JSP Designer. Nou sou leson 2 nan pati enfòmatik la, ok? E jodi a nou vin moutre w kòman w kapab siprime yon fichye, ok? Kòman w kapab siprime yon fichye. Dezyèm bagay, kòman w kapab kache ikon oubyen fè ikon yo parèt sou ekran w lan. Ok, kòman w kapab rekipere yon ikon siprime tou. Ok? Jodi a nou prale trè brèf. 100% pratik, ok? Nou panse ke tout lòt ti teyori, ti bagay ou ta renmen, ou kapab chèche yo ansanm avèk telefòn entelijan ki nan men w. Ok, kòman w kapab siprime yon fichye? Pou w kapab siprime yon fichye, ok, kisa w pral gen pou fè? Se trè senp, m gen folder sa la, ok, ke m pral siprime l, ki se Sonson. Pou m siprime l dabò, gen, m ap montre w de fason w kapab siprime l. Premye fason pou siprime l, w ap mete kisè a sou folder a, epi w ap fè yon klik goch sou li, w ap wè l seleksyone la, epi kounye a la tou, kisa w ap fè, w ap peze delete. W ap wè la, depi w peze delete nan klavye w la, ou pa wè l. Ok, m pral montre w li ankò. M ap rekipere l la pou m kapab montre w li. Men kote l moute la. Ok, pou m kapab siprime l, ok, m ap mete kisè m nan sou li, m fè yon klik goch, epi w ap wè l seleksyone, epi m prale nan klavye m nan, w ap wè kote ki make delete la, epi w ap annik peze l. Ok, kounye a la, epi m pa wè l. Dezyèm fason ou kapab siprime ikon sa, w ap annik mete kisè a sou li, epi w ap fè yon klik dwa, epi l ap afiche yon tablo, ou prale nan kote ki make delete la. Ok, men ni. Delete, epi w ap fè yon klik goch sou li, epi l ap disparèt. Sa se dezyèm fason an. Ok, dezyèm fason an, se trè senp, ou mete kisè w lan sou folder a oubyen sa ke ou bezwen delete la, ou fè yon klik dwa, ou ale nan delete, ou fè yon klik goch, epi l ale. Dezyèm bagay, kòman ou kapab rekipere yon ikon siprime. Pa egzanp la, si n ap gade la, n ap chèche m te gen Sonson nan, m siprime l deja. Donk m pa gen Sonson nan la ankò. Men m ta renmen rejwenn li jan l te ye a. Ok? M ap gade la, n ap wè nou pa wè Sonson nan la. Ok, sa n ap wè son, men nou pa wè Sonson. Ok, kounye a la m pral rekipere l. Pou m rekipere l, se yon bagay ki trè senp. W ap annik peze kontwòl, w ap wè yo make CTRL nan klavye w la. W ap peze l, epi w ap peze Z, epi l ap moute. Ok, n ap wè l moute la. Ok, se kontwòl plis Z. Ok, se konbinezon sa n ap fè pou ke sa nou te siprime a, li moute. Ok, m ap resiprime sa ankò, epi m pral rekipere l ankò. M delete li la, epi la, m pral rekipere l. Mwen di nou byen, pou n rekipere l, n ap fè kontwòl plis Z. Ok, n ap wè l moute. Ok, evidaman, nou wè l moute la. Ok, kounye a, kòman nou kapab kache yon ikon? Oubyen tout ikon, kòman nou kapab kache tout ikon yo sou background nou an? Ok, pou n kache l, n ap fè yon klik dwa. Lè w fin fè klik dwa, ou prale nan View, epi w ap swiv tras la. Ok, l ap ouvè yon dezyèm tablo, ou prale nan dezyèm tablo, w ap fè yon klik goch sou li. Epi, kote ki make Show Desktop Icons, ok, epi la, n ap wè nou pa wè yo la, yo disparèt. Kidonk, la, m pa wè okenn ikon ke m genyen, sof sou ba detach la la. Ok, kounye a la, mwen pral fè yo parèt, m ap fè menm pwosesis la, menm chemen an. Ok, m prale nan View. Ok, lè m rive nan View, m prale nan lòt ti tablo a ki make Show Desktop Icon, epi m fè yon klik goch. La, n ap wè tout parèt. Se trè senp. Pratike l lakay ou, ou menm ki gen laptop oubyen òdinatè. Se trè senp. Epi kite kesyon yo nan kòmantè a pou nou. Ok. Tout sa w ta renmen fè n konnen nan kòmantè. Pa bliye pataje leson yo. Ok. Kòman ou kapab kache ikon. Ok. Sa se yon twazyèm fwa n ap fè l pou ou, yon fason pou pa di ke nou twò rapid. Ok, yo ale la nan Show Desktop Icon. La m kache l si m bezwen jwenn yo ankò. Ok, pou moun wè yo, m ale la nan dezyèm, nan View, epi m desann nan Show Desktop Icon, epi m seleksyone l. La tout bagay ok. Kounye a la, kòman m kapab, yon ti bonis m ap bay, kòman m kapab ouvri yon fichye. Pou ouvri yon fichye, ok, kòman m prale, m gen Sonson nan la, m pral ouvri l, m ap annik fè yon klik dwa, epi m ale nan Open. Sa pou m ouvri l. M ap wè la, fichye sa, li a vid, ok, li a vid. Folder sa li a vid. Ok, m fèmen l la. Ok, m pral reouvè l yon dezyèm fwa. Premye fwa, w ap fè yon klik dwa sou li, epi w ap peze Open, w ap klike sou Open. Epi l ap ouvri l ba ou. Ok. Dezyèm fason an, w ap mete kisè a sou li e w ap fè doub klik sou li. Epi w ap wè imedyatman w fè l, li ouvri l. Ok. Li ouvri l. Pe enpòt lòt bagay ou ta vle ouvri konsa tou, y ap ouvri. Ou fè doub klik sou li, epi yo ouvri imedyatman. Ok. Ok, m sot fè yon doub klik sou foto sa la. Si m bezwen ouvri l, w ap wè li ouvri nòmalman. Mèsi ou menm ki t ap gade videyo a. Pa bliye like, pataje, kòmante, epi pou w kapab jwenn tout lòt notifikasyon yo. Babay, a la pwochèn.